Si w se yon moun ou santi memwa w pa la ankò, tout sa w mete yon kote ou pa janm ka sonje. W al lekòl, ou pral fè egzamen, kou w rive nan egzamen, menm si w te etidye, ou bliye tout bagay. Ou konn santi zye w ap fè w mal tou. Ebyen men ji sa al fè l. Pa kenbe videyo a, share videyo sa avèk yon lòt moun. Ji sa tèlman bon guys. Gade wè memwa w ap tounen tankou se memwa yon ti bebe ou konnen. Li bon anpil, li efikas. Si w anemi li bon tou. Si w ap pran l pou anemi ou ka pran l 2 fwa nan semèn nan. But si w pa anemi e pou memwa ou jis ap pran l, e tankou pa egzanp w ap pran ni an nou di pou l ba ou fòs tou, ou ka pran ni yon fwa pa semèn. M te itilize zoranj, pòm, sitwon jòn nan, e li m te itilize, e jenjanm, epi lè m ap bwè pa m nan mwen menm, mwen mete yon kiyè siwo myèl ladan l pase m pa pran ni sik wouj, m pa pran ni sik blan. Epi met ti kanèl moulu ladan, ti esans, epi ou ka mete yon ti kal turmeric ladan l. Ji sa tèlman bon guys. Oh my God. Lè w fin bwè ji sa, ou santi tankou se yon bagay, yon tranbleman ki nan zye a, se tèlman, ji a li tèlman gen vitamin ladan l. Al fè ji a wa vin banm rezilta ji sa. Ok guys. Bye bye, se te Miss Rena. Sa se kanèl moulu ke mwen te itilize mete ladan nan. So, al eseye l, epi apre sa wa vin di mwen kisa ji sa te fè pou ou. Bye bye.